Bonjou, bonswa tout fanatik chanèl sa. Deja m remèsye w dèske w rete fidèl a nou menm, paske w like videyo m yo. Mèsi paske w abòne. Ou menm ki poko fè sa, mwen envite w fè sa kounya la. Konsa pou w ka toujou okouran de videyo m yo. Konsa tou, lè w fin gad videyo a, ban nou ti like, ban nou ti pataj, silvouplè. Jounen jodi a, nou pote yon trè bèl videyo pou ou. Nou konnen sa k ap fè aktyalite moman, se pwogram Ale Larivyè nou gen pou al jwe pou moun Kafou yo, espesyalman pou Kriz Pwodiksyon. Anben, Arly voye yon repons bay tout moun sa yo ki petèt panse mal de li, ki petèt pa konnen. Men Arly konn rezon k fè l fè l la, misye di li fè l pou medam yo. Bon, m pa konnen, ou menm w ap kite avi pa w nan kòmantè yo pou di m kisa w panse de deklarasyon Arly a. Fò n sèvi tout moun nan peyi a. Paske menm jan nou fè l o Kap Ayisyen, nou fè l Island Rancho, nou fè l tout kote. Donk, m panse ke isit nan Fontamara, medam Kafou yo toujou sipòte nou. Remake byen m di medam yo, paske se yo menm ki toujou sipòte m. Donk, m panse ke li nòmal pou ke nou vin fete isi an. Bon, fò m di nou, m pa konn si n gen enfòmasyon sa, se ke yo anile sware an, pwomotè anile l pou rezon pa l. Men mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, se les femmes. Paske karyè m repoze sou medam yo. E m pale ansanm avèk pwomotè an, e alò reprezantan m ann Ayiti ki se Zagalo. M panse ke li plis ke nòmal pou ke nou pa kite 20 tan an pase san ke nou pa make l nan Fontamara. Donk, nan sans sa a, nou deside pou ke dimanch, nou ofri Fontamara, tout moun Kafou yon konsè gratwi. E fò n.